Bonjou, bonswa entènèt. Se zanmi nou SS Guide. Avèk nou tout bagay posib. Jodi a videyo nou pote pou nou, nou pral pale kòman nou kap verifye vizyonman nou sou YouTube. San tade, nou prale nan Chrome. Sou Chrome li toujou vrèman pi posib. Nou prale sou Chrome, Google Chrome. Ok. Nou prale anlè tèt la, n ap ekri W 1 2 3 youtube.com, n ap wè l. Epi nou fè Enter pou l antre. Ok. La, pandan chanèl la antre kounye a, konsa, kisa nou gen pou nou fè? Nou pral ale nan 3 ti ba ki anlè a. Ok. N ap wè kote l make, li di from desktop site. Ok. Desktop site. Si l pa kwoche, n ap kwoche l. N ap mete l sou fòm òdinatè. Ok. Epi, kisa nou pral fè? Nou pral ale anlè nan chanèl nou an. Nan chanèl la, nou klike. Ok. Nou pral ale kote ki make YouTube Studio. Ok. La li antre. Nan YouTube Studio a, n ap ba li yon ti zoom, nou pral wè akote la ki kote ki gen ti siy dola a, ok, paske o debi se pa konsa chanèl YouTube la te ye, men kounye a li modifye, ok, nou prale nan siy dola a, nou klike sou li, ok, nou prale la, se la, li bay nou konbyen abòne ou genyen epi li ba ou lè de vizyonman. Pafwa, abòne a konn pa afiche nan lòt YouTube Studio ki genyen sou telefòn nan, men la a li afiche nòmalman nonb de abòne ke ou genyen. Ok, sa vle di YouTube rekòmande pou kapab gen 1000 abòne e 4000 è. La a n ap wè li di m ke mwen genyen 176 abòne epi mwen genyen 49 è de vizyonaj la a kounye a, lè m genyen 4000 è a, kounye a YouTube pwal voye yon mesaj pou mwen pou ke m kapab fè demand monetizasyon an. Ok, se te zanmi nou SS Guide avèk nou, nou pa gen baryè. Si ou poko abòne, abòne a chèn nan. Ti bouton notifikasyon an, kloche l afen ke ou pa pèdi anyen epi like videyo a. Si ou gen yon videyo ou bezwen pou nou kapab ede w, ekri nou nan yon kòmantè. Tchaw!